Cheri! Ay, kote w cheri? Oh, epa w tou vin a sandal mwen cheri? Wi baby. Byen. Ay, ban mwen ti andan pye a pou ou. Oh, mèsi cheri. Apre sa, kòman w pase jounen an lakay la la? Byen. Mesye, fanm sa renmen m vre. Sa depan, babe. Ou renmen m vre cheri. Pa fatige. Apre sa, di m kisa w kite mwen la menm? M kite manje pou ou nan bak bèy pou n ta manje ansanm paske m t ap tann ou vini. Ah, ou kite manje pou mwen? Wi. Epi talè konsa la, nou pral fè yon ti sòti. M p ap sòti non. Ou p ap sòti? Non. Ebyen, m pral benyen pou m ka manje epi m ap fè yon ti sòti, m p ap rete. Ok, w ap kite m pou kont mwen. M p ap, kilè l ye la? Ya, m pral fè yon ti benyen, epi m ap fin manje a, epi m ap fè yon ti sòti. Apèn yon 30 minit m ap fè, m pral benyen cheri. Donk, met bagay yo anndan, pa rive tande. Cheri, gon bagay m vle di w depi avanyè, m ap reflechi. Se m wè, depi kèk tan, m wè fwaye nou ap mal fonksyone e m pa tèlman konprann sa k ap pase paske jan mwen avè w nou te konn ap viv, jan nou te kòmanse, jan lanmou nou te konn ye, m wè bagay yo gen anpil, anpil fot nan yo. M pa konnen si se mwen ki gen fot oswa m pa konprann vrèman. M ta renmen w ban m yon ti esplikasyon de sa, ta mete m pi klè paske m pa santi vrèman m ap fonksyone nan yon lanmou. Paske nan fason ke mwen avè w te ye a, m wè bagay yo vin espesyalman, bagay yo vrèman chanje. E wè. Lè m byen reflechi, lanmou m te gen pou ou a fane depi semèn pase an wi. Paske m rankontre kèk bagay nan telefòn ou k pa fè m byen. Sa vle di ke si w di m depi semèn pase an wi, sa vle di lanmou mwen renmen avè w la gen yon 2 semèn la depi ke vle di lanmou an kòmanse pran. Vwala. Bon. Jan mwen avè w te konn fonksyone cheri. M pa t vrèman, ke vle di, travay m te chaje travay. Ou t ap travay, se vre, men fò w kenbe pwomès ou lè w gen madanm, fòk ou respekte sa. M konn sa. E ou konnen m renmen w anpil, m respekte w anpil. Ya, mwen m son moun lè m renmen, m renmen a tout kè m. Men depi w wè m di w non, se non. Dayè ou wè nou kouche, nou pa an amoni jan nou te konn ye a. Men se youn nan rezon k fè jodi a m vini. M ta anvi mande w padon. E tou, si se kòb m pa t konn ba w cheri, ki te konn m te konn manke ba w, jodi a m vini pou m ogmante kòb ou nan kay la. E vre? M tèlman vini pou m ogmante kòb ou, m ap peye w an dola cheri, nenpòt. Non, lajan pa fè bonè fanm cheri. Ou pa bezwen kòb? Non. M ba w lanmou ou pa vle. M ofri w lanmou ou pa vle. M ofri w kòb ou pa vle. Kè m ki pa vle w ankò, men lajan w la p ap ka fè m mache. Èske ou pa renmen m ankò? Non. M pa renmen w e m p ap janm renmen w ankò. P ap janm renmen m ankò? Ditou. Oh Jezi, ti tanperati a vrèman bèl. Oh cheri. Bonswa, kòman w ye la? Anfòm, gras a Dye. Ou konnen nou lè n ap lite. E kote w pral la? Jis kanpe la, fè ti mache. Ok. E ou menm, ki bò w prale? Non, ti mache m ap gade ti zòn nan, konnen. N ap pran ti tanperati, ou konnen fredi a kòmanse. Ok. M wè w vrèman, vrèman tris. Kisa w gen? Ou konnen pitit pwoblèm. Lè m ap gade w, ou pa mal non, ou ka pase wi. M pa mal. Mèsi. Mwen, m vrèman renmen tanperaman w. Ah, ou vrèman abitye? Bon, premye fwa w wè m. Ah cheri, nan lanmou pa gen sa. Mwen m avèk yon nèg la, m pa, m santi kè m, kè m pa vle l ankò. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi w vle kite ansanm avè l? Paske m santi san m mache pou ou cheri. San w mache pou mwen? M panse se yon moun ou fèk wè. Kòman? Bon non, nan lavi a ou konnen, kè pa gen bagay sa. Si m santi m renmen w, nan tan modèn sa nan 2020 an, nou pa nan afè, nou pa tou rekonèt. Sa se bagay tan antikite, antikite. Nan gran paran nou. M wè l ap yon ti jan enposib. Ah cheri, ou konnen. M gen madanm cheri. Ah men ou gen madanm cheri. Sa pa yon pwoblèm. Nan tan modèn sa non. M p ap ka twonpe madanm mwen. Mwen menm tou m pa ta ka twonpe mari m e lanmou ke m gen pou ou a. M ka konprann ou renmen m se vre men m p ap kapab. Ban m di w, yon vrè lanmou pa fasil pou jwenn, ou konn sa? M konnen sa. Men m p ap kapab. M pran gwo zong lakay la, li pa konnen pou l ban nou, pou l ban m lajan. Li pa bagay, m pa renmen tanperaman l, m jis wè ou pa yon lèd ti gason, m jis wè m renmen w. So sa vle di, èske ti pwoblèm lajan w genyen? Non, m pa renmen pou lajan. Men m jis santi, si m santi kè m vle moun nan, paske mari m, m gen 2 timoun avè l. Oubyen di w yon ti istwa tou kout. M gen 2 timoun avè li nan fi pasi pala. M renmen nèg ki, kòman m ta di sa, ki. Ki bay madanm li tan. Ya, pou ban m afeksyon, tandrès, epi pou ban m ti tan pou bay timoun yo. Li pa janm gen tan, toujou travay. Moun konsa pa ka gen madanm. Fòk ou bay madanm ou tan. Ah. Bon, m konprann ou vrèman vre, men li pa posib. M pa wè poukisa, m pa wè poukisa pwoblèm nan la. Paske m gentan ap viv avèk yon moun deja, li renmen m anpil, m pap ka kite l. Ah cheri, bon pale moun ki fè l. Kote sa pa ka fè l. Fò ti bo moun chè. Non, m pap kapab cheri, m pap ka fè l. Se t on plezi, aprè ankò. Ah, poukisa se tanpri, please, pale. Non, m pap kapab. M pap kapab. M panse ke w pral panse, pa vre? Paske w pa t ap ka wè yon bèl timoun konsa pou l ta di w li renmen w epi pou w pa ta renmen l. Sa w panse? Vrèman vre cheri, m bèl men m pap ka twonpe madanm. Ah bebe, please, pa vle. Tanpri. N ap pale yon lòt lè. N ap pale yon lòt lè. Depi w di m sa se ke se sa. M wè ke se sa, wi. Oh Jezi, m gen ti nèg sa serye. Ooh, sista! Kòman w ye? M pa pli mal cheri. Sa k ap fèt menm ma chérie? A pa mwen, pitit. Ou pa wè kè m kontan? Sa gen kè kontan konsa jodi an? Oh, pitit, mwen kontan yon ti nèg, pitit, ou konnen se vre m gen mari. Men pitit, m pa ka kite ti nèg sa ale paske E mari w la, sa w fè avè l la? M ap kite li, paske ou konnen, misye pa ka, li pa gen tan pou l ban m afeksyon, sèlman travay. Se vre m estrik, fòk ou travay, men fòk ou bay madanm ou tan e timoun. E èske nèg la ou jwenn nan, èske ou panse l renmen w? Mesye jan m pale a gen madanm wi. M pa konnen, men m ap jwe jan pou m wè. Men fò w pa pran yon moun ki ap pral brize kè w. Bon non, m pa panse sa. M kwè l ka renmen m tou. Bon m s on bèl timoun. Yon bèl tifi pa di nèg la pa renmen w pou sa non. A cheri! Ou konnen fòk ou gen pawòl. M ap gade pou mwen, men m pa konnen si madanm ni rekonèt mwen. Si madanm ni rekonèt mwen, m p ap ka. Madanm ni, si madanm ni konnen, si madanm ni jalou. Kèt, mwen menm m pa konnen. E m pa ka renmen an kachèt, m son moun ki vrèman kare. Si m renmen moun nan fòk moun wè m. Kounye a men sa m pral fè, m pral mande misye nimewo l. Li te ban m non l, kounye a m pral tcheke sou Facebook. Chèche nimewo l. Epi kounye a pou m ka tèks li. Hey! Oh, pitit, misye pa mal menm, e wè pou ta wè pitit, bèl ti gason nwa. Mezanmi, m santi m an jwa. Depi semèn pase pitit jennonm sa ap fè m mak sa ap plede ban m pwoblèm. Kounye a la, hey, m tèlman. Gason ayisyen, yo tèlman san lanmou lakay yo. An toulèka cheri m nan, si ti nèg sa dakò, Max tou pèdi m cheri. Paske mwen menm, paske m vrèman renmen pitit. Max pral kriye. Li ofri m lajan, li fè tout sa li kapab. M di non cheri. Paske li gen lòt fanm, depi yon nèg, depi yon fanm, men tèlman pitit bagay la bon mwen m pèdi telefòn mwen. Kite l la pitit, lè m fin pale avè w m aprann. Oh, ou tèlman wè gason kè w kontan. Kounya depi nou wè gason kè nou kontan. Epi wè depi wè l bagay n ap tou marye paske mwen m pa bezwen lòt nèg. Se pa, si fanm nan bagay pou fanm nan, ant fanm nan ba l love, si l kite m pran l, pran l nèt. Hey! M p ap ka ret anpil non pitit paske ou konnen m sot travay talè. Jodi dimanch l al travay. Asike l pa gen tan menm menm menm. E sa fè m fon ti mache, m kite timoun yo lakay la, m pral fon ti manje. Ya gen madanm, yo ka jere madanm. Vwala. Kounya la m pral fon ti manje kite pou mwen menm. Lè m vini. Ah, dakò ma chérie. Ebyen ok chérie, n a pale mon amour. Kenbe la freo. Sa anfòm? Poze w la. An poze la. Ah, la sa fre la wi, mwen te fè la. Ya, li anfòm. Apre sa, kòman y ap bouje la? Wi, la anfòm, mwen poze. Kòman madanm nan ye? Ah! Monchè, e, ay madanm nan frè m. Pwoblèm, papa. Sa k pase? Pwoblèm, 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 pwoblèm. Ah, monchè, m pa konnen si se twò prese m te twò prese nan afè bay fraye baz. M pa vrèman alèz non, le moman m pa vrèman alèz menm. Ah, ou konnen fò bay madanm nan tan menn, pase m gen madanm mwen la patnè m. Nou, n ap byen viv menn, nou alèz. Fò bay madanm nan tan menn. Madanm mwen vin rive yon moman la, m wè e pa tan tèlman, e pa tèlman tan ki pwoblèm nan menn. Pase m ba l kòb, m ba l tout sa l bezwen, lanmou, bagay sa yo, li pa bezwen bagay sa yo nan men m ankò. Ki vle di, se konsa vi an ye. Paske tout bagay gen yon dat ekspirasyon la. Konprann? Moun nan gen yon lè l renmen w, gen yon lè l p ap renmen w tou. Sa vle di ke, imedyatman moun nan pa renmen w baz, pa gen anyen pou w fè pou l, ou pral ba l tan, li panse w pa t fè l pa t fè ankò. Ou sanse, ou sanlè tou, pa gen madanm la ankò? M sanlè pa nan fraye ankò baz. M pa konn si se twò prese m te twò prese, paske yo toujou di m twò prese pa fè jenou vre. E m genlè te twò prese nan fraye m nan baz. Paske fraye a ap mal fonksyone baz. M pa ka jwenn fren pou li vre. Sa m fè men, m pale a madanm nan, m rele m chita avè l a de pale, m pa negosye avè l. Pafwa, se youn nan rezon fè m pran lari a la. Epi m pa t tèlman renmen bagay non. Epi mwen m pa ta renmen pou ta kite ak fi a m pa rekonèt li non. M ta renmen rekonèt dam nan wi. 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 Bon, jan fwaye a fonksyone la, m pa konnen si m ap gentan kite avè l, m pa rekonèt li men. Pase, m pa sot avè l. Ofri l soti, l pa vle. Ofri l al manje ti bagay, li pa vle. Vle di, li gon lòt, ta sanble gon lòt lide. Gon lòt lide? Monchè, m pa tèlman rete non baz papa. Ah, ok. M pral nan sèvis legliz lan la, baz. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou konnen bagay yo mande fò w priye tou, papa. Ya, se sa. Ebyen, m ap al legliz wi, men. Ya, m ap fè w chita la, n a pale. Pa gen danje, frè m. Ok, patnè. Ay, mesye o. Lavi sa. Moun ou renmen an se pa janm li menm ki renmen w. Gade jan m renmen l, l ap fè m soufri pou yon lòt moun e l konnen, e m konnen ke m renmen l tout bon. Wè, jodi a se dènye jou pou m fin avè m paske m pa kapab gade misye avè fanm sa vre. M ap fè sa. Wè jodi a, mwen avè w, nou pral ansanm. Vwazin! Kot vwazin nan? Vwazin! Vwazin, kot vwazin nan ye la? Kot vwazin nan? Vwazin! Ah! Sa ki la? Sa vwazin genyen? Vwazin! Woy! Woy! Li gay mouri. Bon, m rele pastè deja la. Bon, sè Betty, jan m wè l la, li mouri. M pa konprann non. Li genlè mouri. Kouri pas, pas kouri, kouri, kouri vin ede nou pas. Vwazin! Sè Betty mouri, pas kouri! Vin ede nou pas. Men sè Betty mouri, kouri! Sè Betty mouri! Hey, sa l te gen, sa l te gen, sa l te gen? Sè Betty mouri! Oh!